c'est un leader. Ou poko janm chita nan legliz ou bèl adorasyon ap tonbe, tout moun konekte, ou santi w kontan jiskaske sistèm son an bay yon feedback. Li parèt nan zòrèy ou tankou son abit k ap soufle yon fot oubyen son toubiyon k ap fè deyò a. Si sa poko janm rive legliz ou, di Bondye mèsi. Men si sa rive w deja, ou mèt aranje w, m pral ba w 2 metòd, sa p ap janm fèt ankò. Ann kòmanse. Ou ka gen yon miksè, yon equalizer avèk yon power. Miksè ou gen an gen dwa se yon miksè ki 8 a 12 chanèl avèk yon power tou, epi ou gen speaker yo, men sa w ap fè. Kote w wè k make out nan miksè a, li ka pran yon jack ki Canon, li ka pran yon jack nòmal. W ap pran 2 jack yo, ou konekte yo, epi ou voye yo swa nan equalizer a, si ou gen equalizer, men nan pati in nan. Epi pati out equalizer a, w ap voye l nan power a. Si ou pa gen equalizer, w ap just pran miksè a dwat avèk jack yo, ou konekte l nan in power a. Out power a, se li menm ki pral konekte nan speaker yo. Lè w ap ouvri sistèm nan, ou ouvri power avan, lè w ap fèmen sistèm nan, ou fèmen power avan, lè w fin dekonekte speaker yo. Sa se t on ti rapèl. Premye bagay la se òganizasyon. W ap gen youn ou de moun sèlman ki dwe manyen miksè a. Pa met plis. Pa kite mizisyen vin chita monte volim, monte volim, fè bri. Make chak fader yo. Tankou 1 se pou lead oubyen moun ki pral preche a. 2, 3, 4 se pou background vocal. Ann apre sa rès yo, ou mete enstriman sou yo. Si w ap jwe bas, pa met bas la sou sistèm nan. Achte yon tèt bas. Ou ka achte menm tèt pou gita yo. Lè moun p ap chante, bese fader background nan avèk enstriman yo oubyen ou just mute yo. Lè moun nan ap preche, se li pou bay volim ak yon ti piyano si l vle. Dezyèm metòd la se tretman son an. W ap wè gen 2 fader ki toujou pou kont yo, yo menm yo dwe toujou rete sou zewo. Ti miksè 8 a 12 chanèl yo toujou gen ti bouton sa yo anlè yo ki rele gain. Bouton sa li pran tout sa moun nan ap di a, se sèl li menm li bay volim. Li dwe rete sou zewo. Petèt yon ti kal plis, men sou zewo se la k t ap pi bon, nan mitan. Apre gain nan, w ap jwenn 3 ou 4 bouton ki fon ekip, fon ti kite l, n ap vin sou li an dènye. Epi w ap jwenn efè yo. Gon dènye bouton ki anba a, w ap wè ki make PAN, pan, panning. Ou ka vire agoch, ou ka vire adwat. Si w vire agoch, se sinyal ki antre ladan an ou pral voye nan speaker goch la. Si w vire l adwat, se sinyal ki antre ladan an ou pral voye sou dwat la. Se sa k fè pou gita, ou ka mete l on ti jan agoch ou on ti jan adwat. Moun k ap fè background vokal yo, ou ka ouvri yo enpe agoch, enpe adwat. Dènye fader ou wè anba a, li menm se pou l moute volim tout chanjman ou fè. Pa bliye sa m te di w, ti bouton k anlè a, se sinyal ki antre yo li bay volim. Men dènye fader a, tout chanjman ou fè anndan miksè a, l ap monte tout. Pou n fini, ann pran ekip solid m te di w n ap pran an dènye a. Depi feedback la se tankou yon abit ki soufle nan zòrèy ou, akize premye bouton an, paske li gon gwo frekans. Bese l. Pa kite l twò wo non, paske se li k ap fè abit la soufle nan zòrèy ou a. Si w santi feedback la grav, ou mèt akize dènye bouton an, paske li menm li gon frekans ki ba. E fè atansyon a mikwo ke w ap mete anndan kik la, paske depi kik la p ap itilize l, se fèmen. Apre sa, li menm ankò l ap ba w feedback. Si w santi w ap sonnen tankou yon moun ki fèmen nan yon katon oubyen nan yon bout mamit, ebyen twazyèm bouton an, se la pou w ale. Bese l, bese l byen bese, paske li gen yon frekans ki medyòm. M gen dwa pa ka al legliz ou, men konsèy avèk konesans ke m genyen, m voye l nan legliz ou. Si w gen yon sistèm ki pi sofistike, ki pi konplèks, w ap bezwen yon enjenyè. Men si w bare, ou ka rele n nan 39 19 07 30, 39 19 07 30. W ap voye foto ak modèl aparèy w ap itilize yo, epi n ap depane w. Ou pa bezwen pè, ou p ap peye yon goud. Sèlman al sou Facebook ak Instagram, like 2 paj nou yo, Sound Platform, Platform MNJC. Swiv nou, gen anpil bagay ki pral vini. E menm si w wè nou ede w konsa, fòk ou mete yon enjenyè legliz la wi. Lè payen ap sonnen, yo sonnen byen. Legliz Bondye a pa ka ap sonnen mal. Se pou sa, Ministè Nouvèl Jenerasyon Kretyèn, nou vle ede tout moun k ap travay pou Bondye. E si sa nou fè a ede w, ou ka inbox nou, ou ka al like paj nou yo, oubyen rele nou nan 39 19 07 30. Nou la pou n ede tout moun k ap travay pou Bondye jan nou kapab.